Bonswa, bonswa tout moun. M ap fè ti vid, bonswa, bonswa tout moun. Se lidè pa nou, Olivia. Donk, m ap fè ti videyo sa pou m montre nou kòman pou transfere lajan sou e-wallet ou apati de credit wallet ou. Donk, se pa yon pwosesis ki fèt du jour au lendemain oubyen à l'instant oubyen otomatik, men se pwochen vandredi, pwochen jedi k ap gen payroll lan, se lè sa Livegood ap ka voye lajan sou e-wallet pou ou. E sa se si e-wallet ou kreye deja. Donk, pou moun ki poko kreye e-wallet yo, y ap bezwen ale toudabò nan My Earnings, Select Your Payment Option. Peyi w la ap seleksyone la deja otomatikman e w ap chwazi premye payment option nan, option de paiement an ki se Global e-wallet, epi w ap klike sou Save. Otomatikman w klike sou Save, l ap ba w yon ti meni kote w ap bezwen ekri non, prenon, email ou ak dat de nesans ou, e w ap voye enfòmasyon an ale, e e-wallet ap voye yon kouryèl ba ou pou w ka enskri sou e-wallet la, ou pral bezwen mete pyès idantite w e ranpli yon fòmilè pou w ka fin kreye kont e-wallet lan. Donk, sa se premye opsyon w ap bezwen fè si w pa gen e-wallet lan kreye deja pou pwofil ou. Dezyèm opsyon w pral fè, se ke w prale nan My Earnings ankò, w ap gade Credit Wallet. Donk, plizyè nan nou gen lajan nou deja sou Credit Wallet. Donk, kisa w ap fè? W ap transfere lajan w back pou bay Livegood pou jedi pwochen l al voye l pou ou nan e-wallet. Donk, w ap fè transfer to earnings. Donk, l ap mande w, èske w si ke w vle voye lajan sa a, 10 dola, pa egzanp, mwen menm ki genyen 10 dola sou kont lan, m ap di ok, e otomatikman, jedi pwochen, lajan sa ta sipoze ale nan e-wallet lan, Livegood ap fè transfè a pou mwen otomatik jedi. Donk, enpòtan ke lè w fin fè opsyon sa, fò w al retire opsyon ke ou gen tout lajan w nan credit wallet lan, paske majorite nan nou gen opsyon an ki di, ki seleksyone, mwen ta renmen transfere tout lajan mwen nan credit wallet. Donk, si se opsyon sa w genyen, jedi pwochen, menm si w fè transfè a, l ap retounen back ankò nan credit wallet lan. Donk, fòk ou retire opsyon an pou lajan an ka ale nan e-wallet. Donk, w ap klike premye opsyon an ki di, Do not credit any of my earnings to my credit wallet. Sa vle di, pa kredite okenn nan lajan mwen nan credit wallet la. Donk, si w pa seleksyone opsyon sa, lajan w ap toujou tounen back sou credit wallet la, e l p ap janm al nan e-wallet la. Donk, li trè enpòtan si w bezwen ke lajan al nan e-wallet lan disi jedi pou w kapab fè kòmand kat de kredi an, prepeye a. Donk, w ap bezwen retire opsyon kote w te konn ap voye tout lajan w nan credit wallet la. Oubyen, opsyon w ka fè tou, se ke w ka di Livegood kredite yon pati nan kòb mwen an nan credit wallet mwen. Sa vle di, si w se yon moun jedi pwochen w ap fè 100 dola, ou ka di Livegood voye 50 dola nan credit wallet mwen, epi voye, sa vle di rès lòt 50 dola a prale nan e-wallet ou. Donk, fòk nou konnen ke montan minimòm ke w ka voye nan e-wallet lan, se 25 dola. Donk, si lajan an mwens ke 25 dola, li pa prale. Donk, li trè enpòtan pou n toujou voye plis ke sa, pou n kapab fè kòmand. Menm si kat lan peye 7 dola 95, li koute 7 dola 95, ou pa ka jis voye 10 dola ale. Donk, fòk li plis paske Livegood p ap fè transfè pou mwens ke 25 dola. Ok? Donk, trè enpòtan pou n al chanje opsyon nou yo. Sinon, nou p ap gen lajan disponib jedi pou n kapab fè kòmand kat prepeye an. E sa, mesaj sa, se sèlman pou moun Ayiti yo. Li pa enpakte moun ki ret Sendomeng, Chili, Brezil, Etazini, Kanada. Se pou moun ki Ayiti sèlman. Donk, jedi, m ta sipoze gen yon lòt meeting ankò avè nou jedi swa pou m kapab montre nou kòman pou n kòmande kat lan epi ba nou tout enfòmasyon avèk adrès ke nou pral voye kat la ale. Donk, m swete mesaj sa vrèman ede nou. Donk, m ap di n mèsi. Si jamè nou gen kesyon, pa ezite poze m kesyon nan gwoup la, m ap reponn. Mèsi bokou.